Lèm di ou gen viktoa pou moun ki kouè nan moun dji ya. Se pa jowet nou frezi se. Lè tout moun mette pouen final pou ou. Poutan se lè sa moun dji fè koman se fè chimè ansan ma vè ou. Yon dam kal akouche promye pitit li. Lèl fin pousse ti moun nan. Dokte pral fè moun ev. Apre ou pral di dam nan. Dezolé ti moun sa li mouri. Dam sa koman se la priye. Frezi se bien eme. Ou pa mande m koze se mwen ka bo koze. Padal kebet si moun nan la priye. Ou konet si moun nan resisite. Hey! Ou pral wè me vey sa. Ou me trite la. Sa ka pase, ande dan prison kwa de bouke. Freze se bien eme, se pati bagay ki piti. Raple nou denye man la, prison an te kase. E le la polis fin fe fuy sa ye vendredi ya. Koze le jounan dan, zan, bal, kouto, etsetera. Yon lot fwa ankor, sa pou ve. Si ti mè si yo deside fè yon zak, pa gen yon kap kake beyo. Ki kote zan msa yo soti? Se kesyon an pil moun ap pose tet yon an mouman, mbral ba ou evide yowa. Janti pou an feb kreol la di, deje kontre manti kaba. Se sou parol sa mab di ou bienvini padan mab evite ou rale chez ou chita konfotableman. Fou kon zami enfon pa ou rentre la kayou, se yon plezir mbral ba ou tout tripo ta yisa yo. Nan bon ti mamit, san retire et san mite. Bonjour, bonsoit tout moun, kouman ou ye? Ankon yon lot fwa m ap di ou mersi. Mersi paskou fè yon konfians pou nou informe ou. E mersi pou fidelite ou ak pasyansou. Mersi paskou like. Mersi paskou abone. Mersi paskou pataje videyo. A sa fè yon plezi. Anpil anpil. Ankon yon lot fwa. Sou fè yon tobe sou chanel la. Pa ezite aktive kloche notifikasyon pou la pou pa rate okèd videyo. Se zan mi pa ou fuko. Nou te ge chans prezante ou yon ti kont aye E kont sa ki sete Papa mge yon pieboa tout fey lise le a parol Men si a chak fanatik ki te komante Repons lan se liv An pati kri krak pou nouvo kont Ke nou genyen Chato akraze pa ge piyes moun ki karanjel Pa ezite ki te eleman de repons Pa ou la nan komante la Sa ap fe nou plezi Mwenam matmozel se mensyo jan kemte Anonse ou ge viktoua Ou wi pou moun ki kwen a bon die Yon dam apre 6 ot mariage, la plapriye, la plamante pou lgo pitit, li pat jam kage pitit a koz monsi a ge yon problem nan spermatozoid li. E mi fwen se so bien eme, nan la priye, la priye, cheche medikaman, zi mon die fel grase, tan priye fel kado yon pitit, a la fin dam sa apre al tombe ansente. Me ou kon e defwa, la moun nan ge problem, la moun sa resi ansit lan freze sebyen di me, gonjen ou proteje moun nan, gonjen ou gado pou pa fò kene fò pouti ze a pa tombe, paskou konen neg lage problemi pap kameton lot ankon. Sa ve di, anvonjon yon gren, sa se 6 an ou te fè, donk, anse sens, sou pa proteje te tou, wal fè go e fò leve konfra pa te ze a tombe, donk, imajin wopal fè 6 an ankon chita tanne, pou ne glare si fò moun ti bagay pou mette an don, donk, fwese se bien eme ou oblije pren prekosye, paske li pap fasil pou ou, e laj ap avanse se gramoun wap gramoun, zo gramoun pap. E mi menan matmozèl zè mèsyen, si moun diyo te fè sa pou Sarah, donk, se pa dam sa ki apen geye 35 l'anè ki pata gen yon pitit, e mi dam sa ki finosèn tanjou rive pou la kouchè. Lè l'rive l'hôpital lè nan, pousse pousse timoun, sotan diafres e se bien eme. Timoun sa, lè l'fine pousse lè, dokte bral bral, pase lè kèl titap, eseye pompe, pitit pa respire, timoun mou. E dokte ki tap akouche dam nan ? Konè komè dam sa ma chè matè midi swan an l'opital la, pou wè komè l te kapab sove gren pitit sa, paske l dejan konè maril ge problem. E debou fin marye freze sebyen eme, ou pa ka kontinye ap apante gason. Donk sa genan mounan se avèl pou rete, se avèl pou redi jiska skè, pou wè komè l te kapab sove yon gren pitit. Bagay yo pa fasil. Le dokte a wè ti moun nan pa respire, Dokte ag etan tombe nan pou ou fon tristesse, fraze se, paske l konen ki sakrifis dam nan fe pou gren pitit sa. Men kon men, si ti moun nan pase 30 minute li pa jam respire, fraze se, bien eme, fok dokte ou di dam nan omo, kwa metan donen nou konen depi. Yon ti moun fin fete, yo souvan pranti bebe sa, epi metel kouche soumanman, lo asam dou la, pou chale ti moun nan kontra chalo. Bel sensasyon, fraze se. Ebyen, eh Dokte ap pral resi rive anonsi dam sa a ke ti moun nan pa respire li moui. Dam nan komanse kriye epil di dokte a tan prou met lonje ti moun nan pou moui. Lel fin lonje ti moun nan bali, dam nan pral sere ti moun nan lap gade ti bebe a lap kriye lap di bon die tan prou fem grase. te pri fèm grase, papa. Mwen konen se ou ki bay, se ou ki pran, men te pri fèm grase. Rati rem nan doules sa, rati rem nan imilyasyon sa, paske nou konen franses se nan peyi da iti, marye e pou resi sa ou poko jom fonti moun, sa ka arrive bel, men ya pap fure bouch nan afor la sosyete pap drouen, men yo ap gado ou onjon, yo ap di ket mesi fòm sa a gelè milèt. E mi franses se mènen men na priye, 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 dam nap lamentel ap di, mon dieu, te pri fèm grase, jè ke nap gade videyo sa, e mi sotande ya Timon Nabral esteni ansuiv ansam. Victoire pou moun ki kwen a bon dieu. Ayayay, freze se bien ime. Jounen jodi ya ou kap ka soufri ansema ki yon maladi. Jounen jodi ya tout moun ka vire doba ou. Men ou pa ge pou dekouraje non paske gon bon dieu ki vivan. Jounen jodi ya anpil moun kap ap pale o mal. Anpil moun kap kondane ou a koz ou poko gen yon pitit. Men ou pa ge pou dekouraje non paske wap se vi yon bon dieu ki vivan. Se li menm ki bayi freze se. Ou pa besme fe kesote. Tout pot kapab feme, tout moun kap umilye ou, tout moun kap di la vi ou fini. <laughs> Me sa ki kon bel nan istwa, le tout moun mette pwen final, evye moun dje djou, an ale. c'est les on me fait commencer ensemble avec vous. Même Jean le dit dans Somme 113, de la poussière, il retire le pauvre, du fumier, il relève l'indigent, pour faire asseoir avec les grands, avec les grands de son peuple. Alléluia, gloire. C'est pas la première fois, bon Dieu, a fait genre de miracle, ça frères et sœurs bien-aimés. Dans la Bible, eh bien, yo rakonte nou istwa de Jarius, Jarius ki se te yon monsye, ki te ge yon sel gren pitit, eti si fi sa te ge yon douz la, ne li te tombe man la. Ebi, pandan li men monsame avek madame ni la kae la, yo ap suiv koman ti moun na ye, yo wese mal la vin bi mal, o li el geri malgre tout sakrifisyof. Menan moun monsame frese se bien eme, Jezu ap fe an pil mirak. Jarius di madame ni, map fon soti wii, mbral gade kote mjwen Jezu, pou lwa koman lte kapab leve sel gren piti tmoyan mgeye. Prese soye bien eme, jayus pren wout la ansam avek kek se vite. E biye, lèl tabral kontre Jezu, se pat yon bagay ki te fasil, paske tout kote Jezu pase nan mouman, li te goun foul moun deyel. Tout kote l'pase, moun kap gade koman mirakyw ap fet, koman la presisi te moun ki mouri, sa ki malade, et cetera. E mi Fr. Jésus mien eme, padan Jaius nan foule la, lap file entre pou lwa, koman lte kapab kouaze ansanm avèk Jésus. Se mè mouman, padan Jésus nan foule la, Fr. Jésus mien eme, te gon dam ki te gon maladi pet de san depi douz an. Gade nou mpa kache di ou Fr. Jésus. Imagine ou, ou gen kat jou, ou gen senk jou, ansanm avèk Regou Sou, ou wè ki sensasyon, ou wè ki mizan pase, ou wè ki soufrans. Imagin nou yon fòm ki ge douz an kap bay san chak jou nan la vil. Ay, bagay la komplike, bagay la difisil, freze se. Dam sa, mache l'opital, li von touti sal te genye. Toutes celles procédées passées dans la maladie, a, Malheureusement, il n'y a pas qu'à solution. Docteur dit, madame, ou ma le au côté couché, gardez dénoncer l'un m'a captant nous, parce que pas de guérison pour vous. Mais l'encontre avec Jésus sont l'autre bagaille, frères et sœurs. L'encontre ensemble avec Jésus, frères et sœurs bien-aimé, la vie ou changer ou transformer. Alléluia, béni soit l'éternel. Frères et bien-aimé, dame ça, pendant Jésus a passé, Li gon jan l fofi l ekol, li fofi l ekol, epi l kembeke wap Jezi. Padal fin kembeke wap Jezi, me yon kone disipyote atou re Jezi. Epi Jezi pral kapel diket, gom moun ki tou shem la. Disipyo pral di Jezi, men nou pou vale moun ki kol le bokoto, vale moun kap fote sou, si ou man se ou nan nou ki kol anson ma vwa ki kembo me page piyes moun. Eh, ki soti deyo, biye ki nan fula, ki kolansan, makou se nouk menm ki bon kote ou. Jezi pral di, non se pa nou, son lot moun ki m senti ki touche, m ki bezon bagay nan menm. E pi, le Jezi vire, li pral wè dam sa, ki ta pedi san depi douz an. <laughs> li pral di, Jezi, piti David la, sove la vim, gerim. <laughs> le Jezi gade dam nan. Et dit ou guéris ou à la foi au sou. Alléluia, gloire frères et sœurs bien-aimés. Guin puissance pour monde qui croit un bon Dieu. Ou pas pour décourager, ou pas pour désespérer. Seulement croit en lui. Croit. Et puis ou va voir comment Christ lui-même l'est conagir. Et puis frères et sœurs bien-aimés, après sa fin passé devant Jaius, pendant le pral ensemble avec Jésus, go groupe servite qui sortit la caille, qui débarquait côté, lui dit, Maître, Maître, ou pas besoin de déranger Jésus parce que petit là a déjà. Mais Jaïus, qui était toujours été croit que Jésus, qui donné mot pour lui, Jésus capable de ressusciter petit là a tout ça, arrivé devant Jésus, il di, pri, amouri, le, gren, la donne, vidéo, dit, Jésus, toi prie, petit moi a mouru, sauvez-le, sale graine Petit-La a gagné. Comment t'as donné pendant de au t'as dit, Jésus que petit là a mouru, pas besoin de déranger Jésus encore. Jezi tou dil, pa okipe yo. Ti moun nan pa mouri, se dormi lap dormi. Sotan de ya, jezi pral pran direksyon kaj jayus ansan makli. Lèl pral rive nan la kouwa ou konè. Imediatman ou moun mouri, son jen, moun komanse mare senti, petere lèl, relèm wè, etsètera, moun mouri. Nan. Tout koze sa yo. Moun komanse debarase kaj. Lèk jesu aparet nan la kouja yus la, li pral di gade, fè tout un soutin dans la cour ou même avec madame ou seulement qui pourrait être nous connais côté Jésus passait toujours gon foule monde frère et sœurs bien-aimés et bi puis s'entendait Jésus pour dire mon quand pas à suivre moi il est entré en an dedans ensemble avec madame Jaïus ensemble avec trois disciples qui étaient ensemble à cli il est entré et puis s'entendait Jésus pour aller entrer e dans entre chambre côté petite laie kote l kouche, swa dizon l moun riyan, epi jesu pral lon jeme bali, l pral dibe leve, E pi, le Jezu pran men ti pitit la, li level, e pi pitit resisite, sotan de ase avèk an pil joa, an pil la kontantman ke maman, ansam avèk papa, tap remersiye Jezu Kris. Nonk fwese se bien eme, se pa promye fwa, bon Diyo ap fè jan de mirak sa yo. Ou pa bezwen pen, ou pa bezwen krent, depi ou kwen nan bon Diyo, e pi fwese se gan pil mirak ki kap ap fèt. Jounen jò diyan pa se diyo, ou, ou pa gen pou desespire. même si la vie est difficile, continuez travail, continuez bataille. Oui, ou c'est un princesse, ou c'est un prince, ou pas gérant la coucaille, bon Dieu. Si papa ou c'est quoi, eh bien, on son prince, ou son princesse. Retez femme, pas découragé, retez sous deux genoux, Travay di, la priye paske Victoire, se pou moun Kapsevi bon die Menan matmoazel, zemensye, jan kem te anonse ou Ebyen sa kap pase an de de brizo Kwa de bouke, se pati bagay Ki piti, jan ke nap gade ti video Sa la, an apra ka papa An suiv ansam Mwen kan nou Mwen kan nou Video ouve, apay votou

Et qui va voilà. y alla, si ouman, sa Voilà, qu'on y a la sûrement, on poser toutes les questions. Qui côté zam ça au sorti Qui côté cartouche ça au passé Est-ce que les on ont pris monsieur Damien mettre en prison ou était juste tout mettre ensemble à clit Donc frère, c'est ça bien aimé essayez de comprendre. <laughs> Donc sûrement si Ki es ki potel bae? Ou se polisyek potel? E pa mwen menm ki potel e pa ou menm. Daryan, le kompoton manje pou yon prizonye, go fase yo brase manje, ya. go fase yo fouye sache, eske se dey omyen moun anrete pil tire zam nan l tobe nan selil yo? Non, kan menm, se mesye kap sekurize yo, se le yo menm ki permette bandi an dedan prizon, ge zam, ge katouche, etc. E nou kap abouwe sa kap pase penitensye nasyonal, se pa men sa fèr. Gade nan pil telefon, chanke nou sot gade ala Bandi ap achete maschine pou polisye Koman vle pou polisye agen respen? Koman vle pou ke bandi ap pran la polis yo serye? Le yo menm yo pa pran tet yo yo serye freze se Se bagay ki tri sou, lor chefe pou nan konivans ansanman vek bandi Defwa bandi ak ap fon viezak e pi li wo ap vinye Pil di ou, a, ah, o ripel, a, ah, yen l pa pral fe Menm jan denye man nou sonje gon jenom ki tap kouri li tap pase sou route site sole la, epi mandi bare li, li kase tet tounel, kouri entre nan ti post polis. Le li ve nan post polis la, franse se bien eme, de mandi pral li ve apre son moto, le yo li ve nan komisaryo pral di, ou ge le apose a kouz ou entre la, hein? a kouz ou kouri vi nan tre nan komisaryo, sa ka anpeche nou ga e sevel tet ou devan polisiyo. E dem koupran nou, franse se bien eme, mandi a te ka bat kol, tout bat kol ou, E bouton de biye saldi, ou gen lè panse akouz ou vin kouri antre la, sa kapab empèche mou gae sevel tètou. Koun ya pou ap di pou, pou ap wè polisi yo kapdou, nou moun chè, bay vag, kalmò, neg la get arrive la, nou pa kakito fèl mal, et sètera. Kom si polisi a pale ansam avèk bandi an freze sebyen eme, kom si selik chèf li. Bè chèf la, bòs la, padon, pa fè sa, pa fè sèsi, nou pa kakito fè sè la, et sètera. E pi apre sa frese se bien eme, le jenom nan pral pose polisi yo kesye me, sak pase son bandi pou ki sa nou patou arrete l. Yo pral di nan mouche, konton ka arrete nek sa? Nek la yon chef zon nan liyewi, konton ki poso pral pase pou arrete l. <laughs> Jel avi sa yo. Dok frese se bien eme, jan de zan sa yo, yo ap jwen tout jounen an dedan, kan men foman diye ba eksplikasyon pou di kote l jounen ni. Dok baka yo ekstrememan difisil le wè imaj sa yo, lè wè e jan de aksyon sa wè kap pase an de dan prison, donk sa pouve si ti mè si wè pa kòk reklase prison wè an kon, se wè wè ki vle, mèm jave ki sa kap pase an de dan penitansye nasyonal wè ap gade bandiya pil jen lol, pil, pil bag lol gade nou bagay chesou li boutenis et cetera kote wè pase ki fè wè an tran dan eske se mèk pote wè nan, eske sou moun ki soti de wè ki jan san tran dan prison wè ki bay wè nan, mè kan mèm se polisye ki an dan kap sekurize se ajan wè ki pè Met sa ou rive joun bandi ya, yon bagay ki osisep. Dok, bandi yo andan, jam de kapap dil, se nan wotret yo e, se pa an pen yo vin pi ou jevre. Donk, yon moun ki pe di je kwa zan di yo, ou ki te bandi, vi do aten, eh. menm sou ta de la polis pre ou mette nan brison, men se pon ken pen yo pral pi ou jevre, se pon ken regre yo pral ge ak sa ou te fe. Ou kontre, si ke yo ta vin arrive libere, yon toujou kontinye nan men bagay la, pas se pa goun egzop, ki trase vreman. Chay sot sou tet, li tombe sou sepol. Freze se bien eme, bagay yo ekstrememan difisil, ebyen yon di fe pete e, nan la salin. Di fe sa ki pete nan la salin, sa la koz, an pil kay boule, kom nou kone, an dedan la salin, chen et pifo kay yo, seti kay, an tol, gen kay ki an katon osi, epi tou, nou kone, ansyen vieboa, etsetera, kay yo bagay, telman tro tro solide pasi sa. E mi di fe sa ki pete nan la saline nan, rapidman, nou konen barbekyou li menm ki se sel kok chante en bar, te fe apel ansam avek pompye pou e kome ou te kapab e de popilasyon sove kek bagay. E mi franse se bien eme, le barbekyou te rele pompye pou ke li te vin eten di fe ya, pral se zitan dewi oui. ki sa pompye ou te dil. An sui. Jou, on go bo so a chak de moun ki brel gade videyo sa E videyo sa m ap fèl la Jou diyan 3 Desem E yek ye, ye te 2 de Desem nan Dan la soare Gondi fèk pran dan la salin okay? Jou diyan nou 3 Desem okay? Gondi fèk pran dan la salin A lòm fè videyo a mère Jok pousen fè videyo a Se paske pendant di fè ya Nourè le pompye E ke nou di pompye gondi fèk pran E nan la salin pou da fè dilijans. E nou kon nan la salin se pil tse ka antol. E ke nou di pompye ke pou da fè dilijans pou da voye. E, e vine ten du fè a pou nou. Repons lan se te nou pa vin nan zon zayou. Sa ble di, e moun nan la salin pa moun. Paske ya swa tout de machin da pou fè. Opre de pompye. Po pompye te voye. An, an vine ten du fè a ou pa jan mou ve. Men koman e ke goun pa kek kay moun nan la salin ki bou le ye 2 de Desem lan. E ke nan diskriminasyon pompier di, e la salin ni pap vin kote kon sa. Sa li si se malere, malere yo, e ke ki chache bokit, e ke nou fonjan nou eten an du feya. Ok? Meni, meni de gaya yo. E ke nou jist se videyo sa pou l'istorye pou la verite. E map profite de videyo sa pou mdi otorite peyi da iti yo. E ni neg kap di yo 5 a 0 yo, map tou profite de videyo sa pou mdi nou. Silans pa ble di fe bak, Sil nan se pa ble di bay vag E moun ki kont goumen Moun ki fe mit se zam yap kon samdi an E chef pa jam kouri Chef, chef repliye Nou repliye nou pren distansou nan batay sa Pou pemet E pepa isi an we ki moun ki vre in mil Nou pren distansou nan batay sa Nan mouman la Pou pepa isi an ka we Eske se nou menm ki te bloke gaz la vre Paske gaz la toujou E ap ven nan mache noa Nou repliye jodi an Pou nou pemet pepla we la vi chè ya Eke eske se nou menm ki koz la vi moun yo vin piche. Jodi an nou repliye nan batay sa an nou ye a. Pou nou peme ke moun yo we. Eske se nou menm ki la koz bandi ap mache kidnapé moun, viole moun nan tout peyi a. Nou bezon le modot si te we sa. Se sa ke nou fe nou, nou te repliye nan batay la meni. Se konsa, jan ap gade ya la. Eke la salin, nou pati nan la salin prendi feye swa. Eke nou jist di monsi yo, eke se potet sa eke nou te repliye. Men, nou mble moun yo atire, nou mble atire atasyon moun yo sou sa, nou re le pompye, pompye di konsakre, e zon la salin nan l papili. Sa, depi se la salin, e site soley, wap Jeremy, e an badel man ou di febran, sa e zi populasyon livre a li men. En tou ka, nou jist se video sa voul istoye pou la verite, e map di otorite kon ok, sa, silens pa vle di bayfak, ok? Nou fe silens men nou pa abadone goumen, dey son goumen fe koman si. Se baske yon bata la fek koman se ke fe nou fon repliye, e ke jis pou nou kapab evalue an situasyon an. Paske lo ap gome fokon ki le pou avanse, fokon ki le, ou mwen pren mwen, e pou fe bak. En tou ka, e pompye sonje nou e nou vine ten nou di fe nan la saline, ou di le fe ke se la saline nou pap vine. Nou fe video sa pou l'istorye pou la verite, ok? Ankon ou fwa la saline viktim, e gondi fe ki pran, ou paket malere malere zbe di bayo. se kontan de dekoze. Se pa baske nan zon nan kon groupe moun ki arme, si ke goun problem, si goun di fek pete, pou pompye pa ka antran dan pou lal etem di fea, sa pa gen rapa. Se ken toujou kon remedil, se pa tout moun ki an dedan vilaj de diye ki bandi, nes pa? Se pa tout moun ki an dedan la saline ki bandi. Se pa tout moun ki belè ki bandi, frese se so bien eme. Donk, de fwa moun yo kon ap viv nan situasyon, Yo pa ge lwot kote pou yo ale oblije rete la. Se la oge, la oge ka et cetera. Me sa pa vle di, yo nan dosye louch pou sa. Se ge eno zon yo di febran, se normal pou pompye gade non vini vin eten di fea. Paske ge moun kap viv, ge ti moun, ge jen fom, ge jen gaso et cetera, ge gran moun. Foy yo kap ap vin eten di fea. <laughs> Ato, pompye, le yo pa vin eten niye. Sa pral fet tout zon nan boule, bandi wap tou mouri tou. Non. Dok, Se nou k pou pran responsabilite nou Paske m si, m toujou di nou Si span fèwant se vikole La polis ap fèwant se vikole Tout moun nan sosyete ap fèwant se vikole Chef labdou se pa m wèm ki fè tel bagay Se tel ki te apèche tel bagay fèt Fan si span avèk jan de koze sa ou Paske si zon nan gè di fèk ki pran Donk, se normal pou pompye entevni pou lvin entevni. Pou lvin entevni di fe, paske se ouk la, se ouk la, ki pou entevni di fe. Mem jan la polisi li mem li la pou li sekurize, pou l proteje ak se vi. Koun ya la, la polisi pa kage bout teri, se paske li lese ale, se paske li femeje le son pati ki fe, li pral pran bout teri an. Me, se pa moun ki bay la polisi bout teri, se li ki chwazi bay tet li bout teri, paske ou gen zan nan me ou, ou la pou mette lot, pou mette lot nan tout katye, tout kote. Me, mi jan tout pompi ya ou la pou eten di fe debi ou re lovi de eten di fe se eten di fe wagan yon pou fe se eten di fe, me zafè di m ou pa al nan zon sa, ou pa al eten di fe nan zon sa eske le yo tap bo formation an, <laughs> yo te dou kon sa pa eten di fe la, se la pou al eten di fe, men nan sa pa ge oke sos wè se se sa pa ge oke sos an <laughs> tou ka, kon be yi da iti son peyi spesyal pa <laughs> ga yon ti jan komplike Bienveni nan Haiti la Republik de Koke Fwese se bien eme, jan ke wap gade imaje sa la Sa se yon tou ki an Afrik E lot tou sa li men li an Haiti Ki plase nan chanmas, an pil nan nou kon nou el An realite, si na bien gade Ebyen, eh sa ki an Haiti ya Si l te fini, l te pinture, etc Li ta pi bel, nes pa ? Malerezman, gonseri de chef mal fini pa borisit, chak sa ou komanse, yobajam fini lto. Se konsa, bagay lai. Kisak pase nan tour 2004 la? Pou kisa se non sa lipote? Tou sa, fam di nou, depi sou prezident Jean-Bertrand Aristide, li te komanse konstui. E jiska prezan, li rete la, li pa jam fini, epi es moun pa jam ban ou eksplikasyon de li. E nou konen, tout sa aristide konstuit, on dire ou el ante, ou pa a kompran ni ki jan ou fet, dok, eno pe yagan pil kote, gyo yon ekip konstruksyon ki tap fet, yo pa acheve freze se. E mien tou 2004 sa, li te konstuit nan li de, pou make 200 lane independans, Pays d'Haïti. Donc 1804 à 2004 fait exactement 200 ans. Nous songer, les ça, en pile musique sortie 1804 à 2004, fait payer ans. On a tué et etc. C'est toujours même bagay Mon a tué mon. gardez nos toujours dans la misère dans le Beaucoup j'aime dans l'autre chansons qui dit... Yes! Haïti c'est tel bagay Haïti fait tel bagay Tout le a bien passé, etc. Beaucoup chante dans la musique comme ça. C'est toujours plein. Oui! Moun la saline! Moun soleil! Moun belle... C'est toujours plein, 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 plein mon grand goût mon mise, c'est toujours on plain frère et soeur franchement frère et a des artistes qui fait vie chanter musique engagée m'a demandé pour qui ça sérieusement parce que mon ont toujours fait vie à plain fait vie à critiquer fait vie à dénoncer nous bouquer nous, nous, nous toujours bouquer nous jambes pas bouquer depuis 1900 j'amène de toujours bouquer et jusqu'à présent nous toujours bouquer franchement là, y a souf nous cap coupé à la fin pour nous bailler nos oreilles Franchman. E mi franse souye bien eme, tou 2004 sa ki te kostu nan li depoute mak e 200 an indepandans lan, 100 an de ya pral abandone e non selman sa tou ki pap inogire. Dok sa tou ret kampe an ba, pi es moun pa jem ba nou eksplikasyon, prezident monte, prezident desan, dok, piyes moun pa jam pase bokotel pou di eske yo ap finil ou bien eske yo ap vide la te, eske yo ap demolil, etc. Pou rive an lè monument sa, freze se sou a bien eme, ou gen pou monte 200 mash. Donk se pati koze piti, 200 an independans, 200 mash wap monte pou rive just nan tèt an lè ya. E jan plante monte a freze se sou a bien eme, lò rive an lè ya tab goun bel restoran serye, yon restoran pati. Un restoran red ki ta pemet an pil etranje vini pou vin asiste tour 2004 la. Donk fwese se, gan pil prezident ki pase, ki te gen volonte pou fe bagay nan peyi ya wi, men te toujou goun ekip ban chimpanzè de la republik, ou ekip ban restave ki empèche peyi ya avanse. Donk leontinek te gren ap dirije, yo pa deside mette tet yo ansan makli ki pral la koz chimpanzè. tout vie bagay sa ou pral pase an de den peyi ya. E si wap gade nan tet an le tour la, ki sa wap wè, wap wè fòm, yon vaz ki an le a, la tap galge yon du fè kap lime. Sûman, di fè sa, pa tap jamme eten. Tap gen moun ki tap toujou la, pou kè wap kapap mette l'huil pou di fè sa toujou ete lime. E lè ke wap monte desan mâch pou rive an le a nan restoran, ebyen tout Mache wap monte yo, le wap gade nan myo, my tap toujou e bel tablo, tout e woyo, donk de prezident an prezident, jiska sko rive, an le net kote desaline, ye a freze se bien eme, se konsay wap tap fel. Men malerazman, sa ki pral pase ansanman vek tout sa, li pap acheve, tout prezident ki monte, donk yo pa jom mpale de li, e kote bagay la grav nan listwa freze se bien eme, se ke... <laughs> Aaaa, ah, ge kon ze boutan de pa bor isi tou. Kote bagay la grav freze se, ebye, divers moun ki te fe tentative pou e koman, yo te kapab finitou, la yo bral dou, yo pa jwen plan. Plan disparet. Yo pa jwen bagay kon sa. Plan disparet freze se. En rappele nou sou prezident Martelly, yo te kon dekorel nan epok kanaval. Sete bel bagay. Men jwou dejo di ya, le ke ou debake nan tour la, wap gade, feyo koman se ouye, Dok pi es moun pou ko kone ki desisyon kap pran san mak li Eske yo ap demoli l vida te Piske jan l ta supose fet la Sakite e la pou proteje feyo Malerezman l pot kon fini Dok se pil bout feyo mette kap Dok pi es moun pou ko kone ki sak pran Fet ansan mak li Eske se l el fonde gale sa Chef yo apresi pon desisyon ansan mak vek tout sa E si l te fin fet Se ta bel bagay nan chan mas Li tap tre cute, li tap tre nice Me malerezman freze se bien eme Me kache pa bon ricit yo pi red, pase sa na brade. Donk sa fe 17 lane, depil red kampe anba, preval pase, prive pase, mateli pase, jovenel pase, etc. Pies moun pa jam, di anyen pou tou la. Donk malgo tande plan pe di, debake nan Ministè Travo Publik yo apdou, donk yo pa jam wè bagay kon sa, plan sa pa jam tobe nan meyo, donk or Ministè Travo Publik ta supose gon kopi plan, donk yo pa jwen bagay kon sa freze se. Men, <laughs> la li nan gwo li fwese sebyen eme Plan la Plon papè e di vre, se fè ou pap fin vel, mè plon la. <laughs> plon la freze se, paske enjenya ki tap konstuit la jiska brezol vivan. Plon la toujou, donk se volontè ki pagye, pa gen, pou l'par fini ou bien pou rezon pou yon lot, mè si yon ka wè sil fini, komè tan donè li prepa lè nasyonal et sètera, gen pil lò bè yi ki ka fèt nan peyi ya, mè kan mèm si yon mette la son monument, yon tap potejè lè, donk e jounen joun diyan nou ka pa bouè, ki kote baz la mè da iti aye, se la. Donk, kanmem, mpense, la p'importan, lè ke nou fin depanson l'ajan pou nou fon bagay, epi li pa H.E.L. vin raz, l'ajan sa pedi. E sa vin feke nou gon l'Etat ki toujou ap rekomansen. Ki va lè prezident kon wèk vini fon travay, sa ki vini ap reya, Dok moun kite la yo, li mande yo rapor, kounya la, travay prezidans a te komanse ya pou l kontinye fel. Non, bagay kon sa pa bijan mou fet, au kontre, lap tchouay, tout sa lot la te komanse fe, pou l kite yo kras an baraj ya, epi pou l eta men, jounon lot la jen ankon pou nal re komanse a zero. Men sa pa fe sens, jounen jodi ya ki va le sentral elektrik ki abandone an baraj ya ki tap konswi depi sou prezidans du vali. jounen jodia ki vale l'ekol ki te komanse konstuit, yo pa fin jounen jodia freze se mien eme te gen ge minotri, ki te te gen ge siman da Haiti, tout bagay yo kampe la, sak pase e bie nan materyel yo yo ale yo von les evo yo, yo von yo e pi tout pil bout fe yo kampe la, tandike ba yo la deja, just met nan skisi pose fet la dayo, e pi pou nou komanse travay, lor an afa vek sangine, lor an afa vek resta vek, se sak pou rive dok, nou menman kon nou kraze peyi nou, nou menman kon nou kraze produksyon nou, dok, a chak fwa l'etat, depanson la ajan, nou fin monton plan pou nou konstuyon bagay, e pi lbrel ret kampon kote, li inachem e dok se lave mesi ate, nap toujou nan rekomansi, paske le yon gouvernement te komansi foun travay le yon lot ekip pral vini yop feme souli pou dou, jamfane, vole, Tandik, yon dou entel pa djam fanyen se volen, tap volen tandike yo menm tou se volen, yo vin volen me si yo tap jere dosye peyi e bi jovnel te vini gade non central elektrik ka fwa ge tanpre pou l bay kouran, dok prezident vini a di ket prezident te komansi fete l bagay, bon mwen koman proje ate, e, e pi sotan de ya li menm li fin fè sakte g pou fèt la, paske la fèl, se pa pou tèt ou fèl, se pou peyi ou fèl men non, si l fèl ebi l ot prezident a jwen gloal, a jwen ronea m pap fèl se pou l rete blokil la dok se pou l pa jam fini pou tout moun wè ke prezident sa, pa jam fè anye dok, sa ki pase nan peyi da iti, son rega dan kap touye nou, se egois kap fè nou trenen na etan sa paske, si fatra la dok, m pase mwèl m dek a jòs chwazi retirel men, si ke Lè m ap retire lè m pa foun po pa gan pou m di. E m wèk retire lè m wèk fèl nay. Soui, donk m pap santi moun. Si sa te komanse fèt, mwen mèm an tanke prezident ki vini apre, m vini fèl, ebyen eh sa ki pral pase, lòt prezident a jouni gloa, mwen m m pap jounan e. Mè nou, se, nou tout se pou pey an ap travay, se pa pou prop tèt nou. Se pa pou lakay wap fèl. Donk l'esensyel, prezident sa te komanse fon bagay, lè kon vini ou mèm, ou m an deplan, ou m an dekoman bagay la tè, pwiske engenye ap la, Moun ki tap travay yo ap la, bos yo ap la, ou reyni yo palan sa makro di fon sa afini paske se peyi al ap util, se pou peyi al ye fol fin fet. Me, malerezman sa ki kon pa se prezident ki sou pouvo a, le omen yo vin pran, po diab, se batay yo tap batay, se goume yo tap goume. Puis on vient pour pouvoir légal ou illégal. Donc là on vient, c'est pas dossier garder nos sacs fait dans le pays a qui intéressé. D'ailleurs pas de même besoin qu'on bagaille, comme qu ça et puis ça pas intéressé. pour chercher qu'on est qui construction tapfête. Parce que là on vient même c'est voler, on vient voler. C'est une bagaille qui faut Comme toujours dit nous, série de journalistes, pas Borisite. Faut m'expliquer ça très bien. Journaliste ça, l'ina un parti politique. Parti politique ça, opposé ensemble avec gouvernement. Ebi, wapwe jounalisa, li toujou ap denonsi. Jounalisa toujou ap dou, me kantite kop ne gap volo. Gade nou mate midi swal ap, la ge degido, la pase monte. Me sa ki kon pase freze se bien eme, le prezident prezente yon plan, li di me ki sa mbral fe, ge divers kote pou l'pase pou yo ap ouvel. Donk, pa ekzamp, yon prezident djou, la ap mete koura. Avan l resifel la, chaje moun nan lot administrasyon yo, kote dosye sa pral pase ya, ki pa dakon sa mak prezident, ki pa pa aksepte ke peyi gen kouran, dok yo men yo fe dosye ya, yo ap retade li, yo ap fonjen pou wekoman, manda prezident an kapap fini pou l bajem, arrive fet apre sa pou yo, men man kon yo abdou, prezident selik bayi manti. tandi ke yo mèm yo la pou te fè ling pa yo amache, paske se pa prezidant ki pral fè tout bagay, se pa prezidant ki pral fè out, mè se nou tout ki nan peyi ya, se ou nou tout kap trabay nan boite l'Etat ki pral pèmèt ke, ebyen, eh trabay yo arrive fèt. Frèze se. Koumè tan donè go, kantite la jok pou te deblokè, pou ke trabay sa ou te kapab fèt. Le manda prezidant pral finis se lè sa a, Ebyen, eh dosi a mache se lesa ou resi aksepte debloke l'ajan pou ke proje a kapab kontinye. Malerezman prezident de son, men plan la l'ajan debloke. Koun ya la, l'ajan sa ki vin debloke a pabli ete goun group moun ki te opose, ki te nan la ou ya ki ta batay kont gouvernement. Le l'ajan sa debloke, l'ajan vin tombe nan me yo. Ou panse yo pral kontinye proje a, ou panse... Sentral elektrik, gade nou ki te koman se konsyo pral acheve yo nou. Yo tout pral vole kob la. E le ou fin vole la jan sa freze se bien eme. Jounalist ki tap koda se nan radyo tout la se jounen an. Ki tap propose gade nou se meyon se ou menm ki pral pote la vi miyon an pe ya. Li pap kabale de sa nou? Li pap kade nou se le kon sa li oblija plen? Mm. Donc, est-ce qu'on a qui niveau n'est criminel? Donc, monsieur, dame, espérez, si tel président t'a commencé à faire ou même qui vient en après, même si as des problèmes ensemble avec moi, mais depuis que pour pour fait payer. fait, faut que le continuer fait et faut que la population lui-même lui mette chalets, pour ça que tu commencé à faire bon la caille, pour le finir, parce qu'elle n'a pas arrêté, inachevé, pile bout de mi, pile bout de bloc, pile bout de fait camper garder dans l'eau pourri, son l'argent qui était dépensé, pour que tu Achete yo et puis tout vider à terre, y ne pas Ça, c'est gaspillage. Donc, faut nou que nous m'en quittions. Raffiner, nous-mêmes qui fait politique, nous-mêmes qui en dans l'État. En tout cas, Haïti dictature, c'est l'appel des Antilles. Haïti demokrasi, la republik di akokè, sov volon kap rete. Ki vivra vera, me ki moura kakara. Mwen tou mersi paskot ap suiv avèk. Atensyon e mersi pou fidelite wak pasyansou. Mwen pralè map kito nabra papa mounje paske se li mèm sel ki kapap proteje ou ba ou la vi ak la sante. Bonjour, bonsoit tout moun. Nou pam se fou kon ap kwaze nou lot videyo. Pita se pou. <laughs> yon wikèn, rete yon wikèn. Tchao tchao, ala pochèn deja. Bon dimanche.